vòlè motosiklèt ou, ou te gen papye, ou pral nan komisarya a, w ap fè yon deklarasyon de pèt ke yo vòlè motosiklèt ou. Nou menm anndan OAVCT, motosiklèt la te mèt gen 10, 15 an. Depi yon moun te pran motosiklèt sa, l al chèche fè asirans li, n ap retrase motosiklèt la. Otomatikman, nou genyen lis moun ki pèdi motosiklèt la depi nou jwenn li sou sistèm nan, n ap mete, n ap ede w chèche motosiklèt la. E m garanti nou, si yon motosiklèt ki pèdi, yo te fè yon deklarasyon de pèt ki nan OAVCT, nou menm tou nou ka voye menm deklarasyon sa bay lòt depatman yo. Nou ka ede w chèche motosiklèt la. Paske OAVCT aktyèlman la, li prèske nan tout kwen depatman Grandans lan la. Paske nou gen Lèziwa, nou toujou ale, nou gen Anzenon, nou gen Dam Mari, nou gen Koray, Bomon, Pesèl, nou fè dè seyans mobil. Se sa k fè depi moto a nan depatman an, lapolis ansanm avèk OAVCT depi nou rekipere motosiklèt sa, y ap rele pwopriyetè l vin pran l. E m gen egzanp vivan ke mwen menm mwen pran motosiklèt deja, mèt li te jis Pòtoprens. Mwen rele l vin chèche l nan komisarya Jeremi an deja. Ebyen ok, bon travay. Mèsi, bon travay. Epi pou n plis akonpanye nou tou nan lari a, paske nou kòm chofè moto, nou viktim anpil. Ok, mesye, mwen pran nòt, mwen tande sa, mwen tande doleyans yo, e m vle de jou an jou pou nou rann OAVC vin pi pre nou menm chofè taksi yo. Dakò, mèsi bokou. Ok, mèsi mesye.